Prale byen nan lavi. W ap chire wi. Sè, sa w panse si n antre pi fon nan Jezi sa a? Kòman w konnen sè m, nou bezwen lapriyè. Se vre tan ap mache men konnen gen kèk bagay fòk nou regle avan sè m. Sa k pi bon? Sa k pi bon ke Jezi? Ou pa chèche sè m oh mezanmi, w pa ka di yon bagay konsa oh. Sè m, aprè gwosè eksperyans sa m sot fè la a, m pa wè ki kote ki meyè ke la place de Jésus. Ah, talè moun k ap fè eksperyans, menm si sa w fè la fè byen bèl eksperyans, men pou sa w wè a la, sa w di konsa? Mezanmi, n ap priye pou sa. Priye m nan kontinye nan chanm mwen. M ka tou ale wi. Se lakay mwen ka prale tou. M gon bagay m pral fè la, oswa m gon moun k ap vin kote m, fò m gentan ale. M a wè dimanch, bon, m pa kwè m ap vin dimanch si Dye vle non, oswa m gon bagay pou m fè. Ebyen, n ap ale, ou konnen pa gen.